Videyo sa vrèman tris. Ou menm ki gen yon kote pou pare lapli, pou pare solèy, di Bondye mèsi. Se pa bon bon pase lòt moun ki pa genyen yo. Ebyen, videyo sa vrèman tris, nou pral kite w swiv yon fanmi. Se lè gen solèy yo dòmi. Lè gen lapli, yo rete tou kanpe, tou mouye, y ap retire dlo ak ti gode, ak bòl pou y ap pare dlo, malgre sa, kote yo kouche a mouye tranp. Mezanmi, gen moun ki p ap viv ann Ayiti. E pa bliye, met on gwo bout tonton respè devan non NBS Mackenson Bon Samariten paske l ap fè yon gwo travay, malgre gen anpil moun ki pa konprann travay ke l ap fè a. Nou pral kite w swiv, n ap mande w pataje videyo sa pou nou, abòne si w potko abòne. Nou ka pa konprann jodi a. E malgre tout efò nou fè, bagay yo difisil pou nou men gade kijan e pitit nou yo ap viv men konnen anpil nan nou fon ti avanse rido a mwen. Men. Etire l non, etire l. N ap gade pou nou wè NBS. M konnen anpil nan nou ka pa konprann. E chak tan nou toujou di konsa ke moun sa yo ap soufri. Gen moun ki pran plezi nan ri, gen moun nan pran plezi pa konprann. Enben jodi a, pandan nou m lòt bò a, e m ap panse pandan m devan, m di ban m vini pou m wè. Paske yo toujou di m kwa ke lè lapli vini, lapli mouye an tranp anndan. M toujou di, a, nou ret anndan? Yo di wi, se anndan nou ret mouye wi. Enben jodi a m gen chans pou m vini pou m wè kijan. Mezanmi sa se pa pou di se yon jwèt li ye men ni. Men kijan m pa konnen kisa pou m di nou ankò men m pa konnen kijan pou m pale. Paske nou konnen gen anpil moun ki konprann gen anpil moun ki pa konprann men ni NBS. Fon a pou sa fon ti al chita pa dèyè paske m wè nou mouye twòp la. Men. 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 Paske lè n ap pale pou nou wè, nou wè sitiyasyon kijan moun ap viv. Nou, anpil Ayisyen ki pase mizè pa janm konprann pwoblèm Ayisyen parèy li. Men ni NBS, men kijan moun sa yo ap viv. Paske chak tan ap di Mackenson lè lapli bagay la se mizè nou pase wi. M fè yon ti bout videyo, m poste ti bout videyo a. Lide m pase m di bon. M di si se konsa m oblije fè yon live. Men ni. M di si se konsa m oblije fè yon live. Pou m wè kijan ke timoun sa yo ap viv. Egal, w ap gade pou wè NBS kijan ke moun sa yo ap viv. Men. Men kijan. Ou menm ki la pataje l. Fè sa rive tout kote. Men ni NBS. Men. Men kijan. Ti demwazèl sa li menm. Ou mèt vin chita kote w te chita wi. Ou menm wi. Men kote l te chita. Ou wè l gentan mouye an tranp. Men kote l te chita men. Men kote l te chita li menm podyab. Li menm li vin. Li pa ka kache pou l ba pye a ankò. Li reziye l avèk lapli a. Men ni. Men mizè moun yo. Men mizè moun yo mezanmi. Men ni. M konn ap di sa. Moun panse tankou. M resi wè. Jodi a. Se talè a mwen te devan m di kèt ban m fon ti videyo. Lè m vin la m sezi m wè moun yo m di yo ban m fon ti videyo m lage videyo a sou Facebook. M di a sa pa ase. Ban m oblije vini. Paske gen moun ki pa konprann. Gen Ayisyen ki mechan. Gen Ayisyen tankou ou mèt li mèt wè kijan moun ap soufri. Li wè chak tan w ap fè ka w ap ede moun. Chak tan w jwenn yon dosye. Men men mizè moun yo jodi a men ni. Men. Nou mèt fon ti vin chita devan kot nou te ye a. Ou menm demwazèl. Ou mèt vin chita bò sòl la tou wi. Men. Men ni NBS. Men ni. Atò, moun sa yo k ap soufri, k ap dòmi plizyè ane. Li konn fè ti lapli. Ou konn konn gen ti lapli ki fèt. Paske aktyèlman la, m kwè l prèske fè konbyen? Li prèske fè yon mwa la, pa vre? Li fè yon mwa l pa fè lapli la. Men jodi a la, depi maten l ap fè lapli. Men m oblije moutre nou sa. Depi maten, l ap fè lapli. Mwen menm, m vin la depi maten. Paske ou konnen gen bagay kay la, m ap eseye travay sou li. Depi maten l ap fè lapli. Lapli a pa janm kanpe. Mande nenpòt moun ki Okap la pou moun nan di w depi maten l ap fè lapli. Depi maten. Sa vle di, yo pa janm pran lapli sa la deja ou wè a. Men manman dèyè a, gade manman tèt atè men. Men ni. Men. Men ni. Men ni mezanmi. Alò travay sa nou pa fè l pou nou. Nou pa fè l pou n sal imaj. Gen Ayisyen ki tèt anba. Lè w eseye moutre kijan yon moun ap soufri, lè w eseye moutre kijan yon moun ap soufri, Ayisyen an di w ap sal imaj. Ayisyen pa janm konprann ke lè w moutre yon bagay w ap eseye vin avèk yon solisyon. Men ni. Nou mande ou menm ki la pataje live la pou nou, share l pou nou. Men ni NBS. Men kote yo te konn fè ti manje yo. Men. Paske nou menm, sa k pi enpòtan, se lè nou moutre w ki kote moun nan ap viv e nou eseye pote solisyon, nou mete moun yon lòt kote. Lè w ap pale de mizè moun, se lè pa egzanp ou vin filme epi moun yo pa konn anyen. Men. Men. Men ni mezanmi. Men. Manman sa li abitye avèk lapli li menm. Men ni. Men tèt chaje men pwoblèm nan. Lapli ap tonbe depi maten. Okap avèk limonad. Alò pou yon moun kè l pa fè l mal pou timoun sa yo. Ou te bezwen wè tòl la men ni, men tòl la. Men. Tòl la tonbe atè men ni. Eseye fon ti sòti, vin sòti nan lapli a, vin kanpe pi devan. Li menm, li menm se paske l vle ret nan lapli a li menm ki fè l rete NBS, paske li menm li renmen mouye nan lapli. Men lòt yo menm, se sèl kote. Al kanpe, moutre moun yo, paske nou te di sa, moun te ka, al moutre kote nou konn al pare lapli a, pou moun ki pa kwè. Paske nou toujou di, ale, sa k fè wè, men lè lapli tonbe, men kote al pare l. Yo tout al fon sèl ti kwen yon kote, ban m moutre w. Men li, se la yo pare lapli a, wè li? Men li. Men li. Se la, wè lè lapli ap tonbe, men li. Tout oblije kanpe. Men. Men. Wè li, men yo. Men tòl. Ok, men kote al kanpe men ni. Men matla sa yo te achte podyab. Men. M pa konn si nou wè sa k ap fèt la la. E nou mande chak grenn, nou pral montre yon bagay tèt chaje. Pataje live la pou nou lage l nan gwoup pou nou souple. Chak grenn moun ki avèk nou la rann nou sèvis silvouplè. Kijan yon moun ka pa tris nan sitiyasyon sa la? Paske nou menm lè n ap montre w sa, se paske n ap eseye vin avèk yon solisyon. Men ni. Sa vle di pou ta di se Bondye k voye nou pou n itilize moun, pou n ede moun sa yo, men w pito kritike. Men kritike w ap kritike a kòb ou ret nan pòch ou rèd. Madanm ou pitit ou manje. Ou konprann? Sa ap imaj ap vann. Imaj vann se lè ou filme w al lage. Men lè w ap eseye ede moun nan sòti nan sitiyasyon an. Paske se yon solisyon n ap eseye pote. Men, sa vle di se sèl kote w wè yo ye la yo ka kanpe. Kote w wè yo ye la pou yo pa mouye. Men ni mezanmi. Mande moun ki la yo. Fon ti avanse vin kanpe la. Vin kanpe nan papòt la. Fon ti avanse plis nan pòt la paske sèvis la bay pwoblèm. Fon ti avanse plis. Fon ti sòti plis. Men ni NBS. Men sitiyasyon kijan moun yo ap viv. Alò nou wè. Men travay k ap fèt la. Pou pèp la ankouraje l. Men yo gon lòt bagay pou yo di. Men, lapli. Men. Men. Men ni NBS. Nou ap soufri. M konnen depi m ta fè yo pale la, gen moun ki pral di w, ou fè yo nan lapli a, ou fè yo ret nan lapli a. Donk ou konprann, yo pa, moun, anpil Ayisyen pa janm wè gwo pwoblèm nan. Si m ta vin fè yo pale la pou y ap mouye, gen moun ki pral di, w ap fè yo ret nan lapli, w ap fè. Ou konprann? Men yo pa imajine ke se la lè lapli tonbe sou yo chak jou. Si lapli tonbe sou yo chak jou, yo p ap gen pwoblèm pou yo soti la pou yo pale nan lapli a. Pataje live la pou di yap malad la. E la yo te toujou rete, te toujou rete. Se pa e pa jodi a yo la. Men ni. Ou mèt fon ti vini wi. E ou menm fon ti vini, ou mèt vini an premye. Fon ti vini non. E se pale avèk moun yo, se kijan w santi w la? M santi m malalèz. M santi m malalèz anpil paske m wè m anndan yon kay, lapli ap tonbe anndan, mouye twòp, nou mouye twòp, nou pa gen kote pou nou kanpe. M santi m malalèz anpil paske m wè m anndan yon kay, m wè lapli ap tonbe, m ap mouye. M santi m malalèz. Se kijan w santi w pou wè ou pa lwen sot nan mizè sa? Kouman w ap santi w lè chanm kay sa fini? Bon, m ap santi m kontan anpil, m ap santi m byen. Paske lè m wè kay la fini, si lapli ap tonbe, paske m p ap ka mouye ankò, m ap santi m byen, m p ap santi m jan m te ye la ankò, m ap santi m byen anpil. E moun ki ede yo? Lè kay sa fini, kisa w ap di moun sa yo? Bon, si kay sa fini, m ap di moun yo kèt, m ap di yo mèsi anpil. Si se pa gras a yo, m pa t ap soti nan sa. Moun yo ki ede m nan, m ap di yo mèsi anpil. Si yo ede m pou kay la fini, m ap di yo mèsi anpil. Ke Bondye kapab beni yo. Waw. E n ap gade nou wè, jan nou di w la, n ap gade e fanmi sa. N ap gade fanmi sa ki e vrèman vrèman ap soufri. E vrèman vrèman ap soufri. Se la yo rete ankò. Gade, w ap wè. Fon ti ranje kò tou piti madam, w a tounen menm kote ankò, w ap gade pou wè tòl kay la tonbe. Wè li, se anndan, anndan avèk deyò a. Pa fè pyès diferans. Sa w ap gade a la se tòl kay la ki tonbe. Ok? Sa w ap gade anndan la se tòl kay la ki tonbe. E pou nou wè kijan n ka ede moun sa yo. Papa mouri. E manman avèk 4 pitit, li pa ka voye yo lekòl, li pa ka ede yo. Men se la. Li bay pwoblèm. L ap pede koupe. Konprann? W ap gade ankò kijan moun sa yo ap soufri yo menm. Men ni NBS. Men ni NBS. Men ni. Vin pale w demwazèl. Ou menm. Lot demwazèl la podyab. Mwen menm m ap bat pou m priye Bondye pou wè si se ta dènye jou demwazèl sa sòti nan sitiyasyon sa l ap viv la la. Swa sou kote w ap gade la w ap wè dlo k ap tonbe anndan kay la. Ou kapab wè dlo k ap tonbe anndan kay la. Ok. E on ti vire, on ti vire isi, la. E demwazèl, e m wè ou mouye an tranp. Bagay yo vrèman vrèman difisil pou ou. Men e sa w ta renmen di moun yo la, de jan w ap soufri ou menm. E pou w anndan yon kay, e malgre l fè prèske yon mwa l pa fè lapli, men jodi a lapli ap tonbe Okap avèk limonad la tout jounen an l pa janm kanpe. Sa w ta renmen di, pale avèk moun yo kijan mizè w ye. Bon, m mal anpil, m mal anpil anpil. Pale, gade telefòn nan pale a moun yo fò. Anndan an la, tankou se deyò m te ye. Lè m anndan an, tankou m te ka kanpe deyò jan m kanpe a, paske jan lapli tonbe deyò a, konsa li tonbe anndan. Menm kote nou te konn pare lè lapli tonbe, nou te konn pa mouye, lè aswè bon kounye a li vin pete. Menm kote a vin pete, menm si nou kanpe la, nou mouye tou. Tout anndan an koule nèt nèt. Nou pa yon kote pou nou kanpe menm. Tout anndan, men kòman gade m mouye. Men kijan w santi w pou wè nou, Bondye prèske, malgre nou manke yon ti kal sipò pou nou mete konklizyon, paske bagay yo toujou anpil nan men nou, tankou demen se pou n achte mèb, pou n achte bagay sa yo, e se kijan ou santi w dèske e petèt ke ou prèt pou sòti nan pwoblèm sa la? M santi m byen. M santi m byen. E m ap kontan anpil lè m wè m ap dòmi alèz. M ap kontan anpil, anpil, anpil. Paske m ap santi m byen, m p ap mouye ankò. Men kisa w ta renmen di moun ki sipòte travay sa, moun ki konn ede nou travay sa, sa w ta renmen di yo? M ta renmen di yo mèsi anpil, kontinye, ke Bondye beni yo. Pa gen pwoblèm. Gade pou nou wè kijan yon fanmi ap viv e tòl e tòl ou konprann tòl e tòl la vrèman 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 e bay pwoblèm paske wap gade pou wè e moun yo gen lontan la yap viv men jodi a m te gen chans pou m te kapab la pou m wè kijan ke yo kapab viv kijan ke yo rete anndan an. Ou konprann? E men se domaj. Ou konprann? N ap mande moun ki la ki ap gade sa k ap pase a. E pou yo konprann ke gen anpil moun k ap soufri. Nou mande yon moun mete kach, mete zèl pou nou. Mete kach sla zèl. Mete kach sla zèl 954 329 58 69. E mete kach pou nou, kach sla zèl 954 329 58 69. Yon moun ki gen bon kè mete l pou nou. Paske bagay yo vrèman vrèman difisil NBS e pou nou e ede fanmi sa a sòti nan sa l ye a la. W ap gade se pa jwèt ankò nou di w si w ap gade anndan w ap wè ke tòl la, fon ti ranje kò tou piti. Fon ti avanse tou piti. Ou ka ap gade pou wè tòl la anndan, se lapli k ap tonbe anndan la. Ban m montre w. Men. Men. Se lapli k ap tonbe anndan la, men. Wè li, se tòl. Wè. Se lapli k ap tonbe anndan la. Men ni, se pa yon jwèt. Egal, m pa ka konprann kijan mwen menm avè w ka gade sa pou kè nou pa fè nou mal. Kijan mwen menm avè w ka gade sa pou nou pa wè ke Bondye kòmanse yon gwo mouvman. E Ou konprann? Alò, gen moun m konnen ka di, Mackenson ou te bagay yo deja. M konnen moun toujou kritike m lè m ap fè travay la. Men se lè m pote viktwa, se lè bagay yo fin fèt, moun di, o bèl bagay, bèl bagay. Kote ke nou te wè sekou a, yo te achte ti rad. Men l pa t an mezi pou l te ase. Men sa nou vin reyalize, nou vin wè ke se yon chanm kay. Tè sa pa pou manman an. Manman an gen yon ti bout tè devan. Se ti bout tè sa nou pran, nou bati yon chanm kay. Mèsi anpil avèk Jean Nous Dorvilis ki lage 50 dola. Nou mande yon moun ki la, tanpri mete cash slash zelle pou nou. Cash slash zelle 9 54. Ou konprann? Nou mande moun yo ki la pou yo rann nou sèvis. Alò, nou wè kijan bagay yo ye e. Nou. E NBS, nou mande moun ki la ki avèk nou, èske yo kapab wè? Nou ka bay pwoblèm kounye a, li an tèt chaje. M mande moun k ap gade yo la, èske yo wè sa k ap pase a, paske ke nou pa kapab. Moun sa yo se limonad yo ye. Nou di mèsi avèk yon moun ki voye yon bagay nan Zelle. Nou di w mèsi anpil. N ap eseye wè kijan nou kapab ede moun sa yo leve defi a. Nou di mèsi avèk Didine Romilis. Mèsi anpil Didine Romilis. Didine Romilis, nou di w mèsi anpil, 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 anpil. E nou di w mèsi anpil Didine Romilis. Ou menm ki ap gade sitiyasyon sa, k ap gade bagay sa. Fon ti vin pi, avanse pi devan. Ou menm Didine Romilis, ou menm k ap gade sitiyasyon sa, k ap gade sitiyasyon sa, e anndan avèk deyò pa fè diferans pou moun sa yo. Nou mande yon moun ki la ki gen volonte pou ede moun sa yo, ou kapab sèlman ede avèk yon donasyon pou nou wè kijan nou kapab ede moun yo sòti nan sitiyasyon sa yo ye a. Ou konprann? Cash App la avèk Zelle la, se 954 329 58 69. NBS, èske ou wè Cash App la avèk Zelle la? Ou konprann? Èske ou wè Cash App la avèk Zelle la? Èske ou wè Cash App la avèk Zelle la? Si w wè Cash App la avèk Zelle la, di m wi. 954. Si w wè l pen, di m wi. 954 329 58 69. E nou mande ou menm ki la tanpri, mwen menm m mouye nèt la, men m pa gen pwoblèm avèk mouye a. Jodi a la se dènye jou pou nou mande sipò pou fanmi sa. Èske nou wè Cash App la avèk Zelle la, nou wè l pen anba live la? Si nou wè l di wi silvouplè. M ap eseye wè kijan mwen kapab ede. Mwen deplase la m vini e m pa rete pre moun yo. Ok, gon moun ki di wi nou wè l. M pa wè l non men nou di wi. Egal, se jis yon fason n ap wè kijan n kapab ede fanmi sa. Paske demen si Dye vle nou oblije fè lòt bagay. Demen si nou sipoze fini kay la pou nou fè yon live. E nou kwè Bondye ap fè nou fè l. E lòt bagay nou gen pwoblèm la se paske nou bezwen al achte kabann. E achte lòt kabann, achte wè lòt bagay nou kapab achte pou nou kapab remèt moun yo kay la demen si Dye vle. Alò, nou mande moun ki la tanpri, si w wè Cash App la avèk Zelle la ki se 954 329 58 69, mwen m pa wè l ou ka wè l. Se jis tanpri, ede nou, silvouplè. Se jis ede nou, ede fanmi sa nan limonad k ap soufri. Kote ke anndan avèk deyò pa fè pyès diferans, m sot montre w sa deja. Demen si n ap wè sa nou kapab fè. Se pa fòt mwen ki fè w wè mwen vini montre w sitiyasyon an. Se paske m konnen ke gen anpil nan nou ki gen bon kè. Ok, ni Cash App la ni Zelle la yo anba live la. Cash App la avèk Zelle la se 954 329 58 69. E si w ap gade la, w ap wè moun sa yo anndan an e yo mouye an tranp, men se dlo lapli a. Demen si Dye vle n ap fini avèk dosye sa. Nou bezwen sipò pa w, ou menm k ap gade la, pou kapab ede nou. Silvouplè, chak moun ki la fè nou kado yon donasyon, jis pou n kapab ede fanmi sa sòti nan sitiyasyon yo ye a. Nou deja achte tòl jodi a la. Ou konprann? Nou regle anpil bagay, nou peye bòs. Men jodi a la, nou di mèsi avèk Kevin Eugène ki voye 10 dola. Mèsi anpil. Paske demen si Dye vle, se va inogirasyon an. Men nou bezwen sipò pou nou ka achte bagay mete anndan kay la. E pou nou ta wè si nou ta bay manman an yon bagay pou l kenbe nan men n lè nou ale. Ede nou inogire kay la demen si Dye vle. Demen lendi, n ap fè sa nou kapab pou nou fè live la, pou nou moutre w. Nou di Marie Marc Suprême ki di l bay 20 dola nan PayPal, nou di w mèsi. E chak moun ki la, ede nou silvouplè, ede fanmi sa ki ap soufri, fanmi sa lapli ap tonbe sou yo. Tanpri silvouplè, paske mwen menm se nan lapli a m kanpe la tou. Ede nou avèk yon donasyon. Cash App la avèk Zelle la, m pa wè l. Men ou menm ou kapab wè l. Se 954 329 58 69. 954 329 58 69. Ede nou achte bagay pou met nan kay la. Demen se n ap fè inogirasyon an. Nou prale achte penti. N ap achte penti pou n pentire demen si Dye ve. Paske sa nou bezwen la NBS, nou bezwen nou bezwen nou bezwen kòb pou nou kapab plafone anndan, pou nou pentire, pou nou achte kabann 2. E jodi a la, n ap fè yon fason la pou nou wè kijan se kapab dènye jou. Demen maten bonè, m ap fè yon fason pou m kapab pran bòs pou vin regle bagay yo. E demen se pou nou fè inogirasyon pou 100 mil moun, 100 mil moun vin pataje, 100 mil pataj pou nou kapab regle sa. Men nou konnen ou menm ki la, ou kapab ede nou rezoud pwoblèm sa. Egal nou mande ou menm ki la, rann nou sèvis la silvouplè. Bay piti pa chich, ede nou, nou kòmanse. Mwen sòti nèt Mibalè pou m vini nèt Okap nan Limonad pou m vin fè travay sa. Si sipò a te nan men m, te bon nan men m, m te gen ase m pa t ap vin eseye mande nou. Paske m konnen lè w ap mande pèp ayisyen se bagay ki difisil. Se imilyasyon, se jouman. Se sèlman lè w ap moutre kay la bagay yo bèl moun ap di bèl bagay. Men depi w ap mande a se mizè. Enid Felix, nou di w mèsi pou 30 dola w voye sou Zelle. Nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou e tanpri silvouplè ede nou. Ede nou silvouplè. Chak grenn moun ki la e tanpri silvouplè an nou ede. An nou ede tanpri. An nou ede fanmi sa a sòti. Demen si Dye ve ede nou fè inogirasyon an demen si Dye ve tanpri paske demen si n ap inogire kay la. Demen si Dye ve n ap fè yon fason pou nou tire fanmi sa a nan sa l ye a la. Men nou gen bagay nou bezwen achte mete nan kay la. Gen bagay nou bezwen achte mete nan kay la. Nou poko achte penti. Demen si Dye ve ede nou al achte penti a nou gentan fè yon jan nou inogire kay la. Chak grenn moun ki la, ede moun sa yo sòti nan sitiyasyon an. Wi nou te mande èd deja. Men bagay yo anpil nan men m. Silvouplè chak moun ki la, ede nou avèk yon donasyon pou nou ede moun sa yo sòti nan sitiyasyon sa. Nou kay la deja moute deja NBS. Se sèlman e bagay plafon an, ou konnen bagay sa koute kòb pou nou peye bòs yo. Ou konprann pou nou achte, pou nou pou nou achte kèk bagay, li mèt se yon ti televizyon, yon ti bagay kanmenm, kabann pou nou kab mete nan kay la. Ede nou tanpri. Ede nou. Silvouplè. Demen si Dye ve, jodi a va dènye jou yo. Ede yo. Paske sa n ap fè pou nou wè, e pa kite yo dòmi atè a. Sa, m voye 100 dola. Nou di mèsi Deseni. Ke Bondye beni w. Ou konprann? Mèsi anpil, ou menm ki fè jès sa. Mèsi anpil. Chak grenn moun ki la, nou mande w, tanpri, fè nou kado 20 dola. Fè nou kado, se dènye jou a. Telefòn nan ap pede koupe, lè m ap la, ban m eseye al tousuit m al montre. Fon ti ranje kò nou. Gade byen pou w wè. Pa panse m ap anmède nou. Gade byen pou w wè. Men kote moun yo ap dòmi. Gade pou w wè. Men. Wè, men ni. Wè li, anndan mouye nèt. Menm kabann sa yo te gen, wè jan l mouye. Nou mande w wè matla lòt bò a la. Nou mande ou menm ki la, men ni. Se pa pou di n ap nwi w, men ni. Se la yo rete. Se pa pou di m ap anmède w. Se pa nwi m ap nwi w. Se bati yon chanm kay pa fasil. Men ni. Wè li, men ni. Wè. Fon ti parèt kò w cheri pou yo wè w. Wè li, kot lòt sò la? Parèt kò w cheri, men. Men. Se pa nwi mwen vle nwi nou. Men se yon reyalite, men. Se pa anmède m vle anmède nou. An nou fè yo sòti la. Nou deja bay sipò, an nou ede, men. Ou konprann? Se pa pou di mwen vle anmède nou, mwen vle nwi nou. Nou wè sitiyasyon an. Chak moun ki la. M ap deplase lwen yo paske lè m rete pre yo, m pa ka jwenn sèvis. Se lè m ale la m jwenn sèvis. Se rezon ki fè m ap deplase. Ok, se rezon sa ki fè m deplase. Nou mèt avanse kò nou nan pòt la. Ou konprann? An nou soutni yo tanpri. An nou soutni yo tanpri. An nou soutni yo. Mèsi anpil a Fenid Edouard ki fon jès nan cash app. Bondye beni w. Mèsi anpil. Mèsi anpil, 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 anpil. Se dènye nwit yo. An nou fè yo pase dènye nwit yo. Demen se si m vini m prezante kay la san l pa pentire, li p ap bèl. Si m vini m prezante kay la yon fason ki pa fè w plezi, menm ou menm ki pa bay yon goud ou pral di oh ki tenten misye fè la. Ou konprann? E an nou ede yo NBS pou nou wè sitiyasyon moun sa yo ap viv. Jodi a se dènye jou yo si nou menm nou sipòte. Nou bezwen.